Bon, kòman nou ye la? Nou anfòm? Donk mwen nan yon ti fèt la. Mwen nan yon ti fèt. E bon, nou konnen m gon demwazèl ki toujou ap ban m boul. Nou sonje m te mete demwazèl sa deja sou Facebook. E l anvi salye nou. Ban m fè l salye nou. Salye moun yo non. Bonjou, kòman nou ye? Mwen rele Redjina. Oh. Li anvi ba, wi. Mwen gen 7 an. Oh, e pa 70 ou genyen? Non, non, non. Non, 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 ou pa konn laj ou. Wi, m konn laj mwen. Kisa? Wè wotè m? Jodi an bon, ok. Moun wotè 70 an e wo yo wo. E vre? Ah, gen 7 an se piti, wè. Wè, piti, piti la. Oh, oh, ou tande, ou tande sa l di l piti. Mezanmi, nou pa mande l kijan l fè zo bangay konsa, moun anm yo. Oh, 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 sa k gen la? Bon, bon, nou ka wè jan nou ye an, nou byen cute, pa vre? Nou konnen se, menm si, oh, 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 bon, pa gen mizik k ap pase. Nou wè kote m pran demwazèl sa, mizik p ap pase, fi a ap danse. Bon, fò m di nou, moun mwen yo, nou konnen, depi Bondye ba nou lavi, se jwi lavi nou, se pwofite lavi nou, men, sèneman, ok? Sènman pou n jwi lavi nou, nou pa nan fè betiz, ou konprann? Men Bondye ba nou lavi an, nou pa bezwen enkyete. Mwen, nou wè sa m ap bwè an la, li pa gen anpil alkòl, se yon ti bagay ki rele Belize, li sanble a kremas, li vrèman bon. Donk menm ti demwazèl lan, li menm li gentan bwè pa l. Oh, ebyen kite m pale a moun yo non mezanmi. Oh wi, m ap kite w pale a moun yo. Ok, jan nou wè an, demwazèl lan gentan bwè pa l deja. Donk, nou nan yon ti fèt paske nòmalman trè byento se ap anivèsè pa nou. Donk, nou nan kay la ansanm, yo konn di se vre, Ayisyen pa konn viv ansanm eksetera. Nou konprann, men nou menm, nou fè plis efò ke posib. Gon bagay nou bezwen konnen, sè ke nou gen karaktè diferan. Menm yon moun ou sot nan menm vant avèk, ou sot nan menm vant avèk yon moun, sa ka rive gen ti pwoblèm, men sèl sa se aprann tolere moun, gen tolerans, paske n ap viv nan yon peyi etranje, nou pa gen fanmi nou k ap viv ansanm avè nou, men kounye a m gen ti demwazèl sa avè m ki kòm fanmi m, men se yon lòt zanmi ki nan kay lan k ap fete, donk menm si gen bagay kwalentena, karantèn, konfinman, nou pwofite okazyon an pou nou fete avèk zanmi an, pou nou fete lavi, paske Senyè a fè nou gras n ap viv. Nou wè sa l ap fè? Nou, men lè m te di nou l gen 70 an, lè hen, enhen, nou pa t kwè m. Kounye a nou kwè m, lè m te di nou e 70 an l genyen. ¿Cuántos años tiene? 7 años. 7 años. No es cierto, no tiene. Yo no tiene. Yo no tiene, wè. Mira, li pa konn pale espanyòl, li. Li pa konn pale espanyòl. Un poco, sí hablo español. Ou tande, li di sí habla, pou l di sí hablo español. Sí hablo español. Yo no tengo 7 años. Pou l di yo no tengo. M pa bezwen bizou, yo no tengo. Non, ou di tiene. Fò pale bagay la byen a moun yo, wi. Non, yo no tengo. Wi, yo no tengo 70 años. Yo tengo 7 años. Es así que tiene que decirlo, eh. Oh. Bon, moun mwen yo, jan nou wè l la, donk, gon ti mizik ki pa, oh, apa pit la ap mòde m, gad yon pwoblèm. Gad yon pwoblèm. Kote nou ale la, l pran pòz l ap ban m love la. Di moun yo. Non, pa fè sa. Oh, gad yon pwoblèm. Di moun yo mizè w ap fè m pase. Di moun yo. Ki mizè m ap fè l pase? Men manje menm fè anpil tan, men ki mizè n ap fè l pase? Moun konn manje pou yo fè anpil. Men zanmi, pou yon timoun ap manje pou l fè plis ke 12 èdtan nan 2 ti kiyè manje, se pa grav. Se pa grav. Fò nou ede m priye pou li, mezanmi. Fò nou ede m priye pou li. Vin di moun yo non ankò pou yo ka ede m priye pou ou. Oh, sa w di moun yo la? Wi. Ebyen pale non, pale non pou moun yo avanse. Oh, oh, non, pale byen. Ki tenten sa mezanmi? Wi. G. Oh, oh, tande ki yon moun rele. Menm jan l manje an e jan l di nou non l. Wi. G. Oh, oh. Oh, qué fea. Qué bella. Yo soy bella. Yo no soy fea. No es verdad. Yo me llamo Regina Regis. Yo tengo 7 años. Yo no tengo 70 años. Yo tengo 7. Ah, ah, mira su cara. Mira su cara que dice que no tiene 70 años. Sí, Moun mwen an, li gen 70 ans. No es cierto. Sí, es cierto. No es cierto. Es cierto. No es cierto. Ella tiene 70 años, es cierto. No es cierto. Bon, moun mwen yo, nou fè yon ti vire, men l ap chèche moun nou, en. Li byen konnen nou pa anpil, wi. L ap chèche lòt moun. Bon, moun mwen yo, nou fè yon ti poze paske nou konnen nou te envite yon de zanmi, ou konprann, vin bwè ti bagay avè nou. Ale, m pataje sa avèk nou, moun mwen yo. Sante. Wè. Voilà.